Lè sa a, y ap pran nou. Y ap lage nou nan men moun k ap fè nou pase touman. Y ap touye nou. Moun tout nasyon pral rayi nou poutèt mwen. Lè sa a, anpil moun pral jwenn okazyon pou yo tonbe nan peche. Youn pral denonse lòt, youn pral rayi lòt. Gen anpil moun k ap parèt, y ap pran pòz pwofèt yo. Y a twonpe anpil moun. Ap sitèlman gen mechanste sou latè, pifò moun youn p ap renmen lòt. Men, moun ki va kenbe fèm jous sa kaba a, se li ki va delivre. Fòk yo gentan mache bay bòn nouvèl peyi kote Bondye wa a toupatou sou latè. Wi, pou tout moun ka tande mesaj la, se lè sa a atò lafen an va rive. Wi. Ale toupatou sou latè, anonse bòn nouvèl la bay tout moun. Moun ki kwè epi ki resevwa batèm va delivre. Men moun ki pa kwè va kondane. Moun ki kwè va fè anpil mirak. Y a chase move lespri nan non mwen, y a pale lòt lang. Yo ta mèt kenbe sèpan, yo ta mèt bwè pwazon, anyen p ap rive yo. Y a mete men sou tèt moun malad, moun malad va geri. Bondye beni w. Nou salye chak pastè, chak dyak, dyakonèz, salmis, doktè, evanjelis, lajenès. Nou salye w nan non Jezi, presye Sovè. Ou menm evanjelis ki gon travay nan men w pou w mache chèche nanm pou Senyè a, e nou salye w trè fò. Nou koube nou byen ba pou nou salye prezans Sentespri de Dye nan lavi w, k ap oryante w nan tout ti koridò, nan tout ti kwen, nan tout mòn yo, pou w al chèche nanm ki pèdi yo, pou mennen yo bay Senyè a. Wi, nanm ki pèdi nan raje yo, wi, nanm ki pa konnen ke Jezi Kris te vin mouri pou yo, nou pral chèche yo, ou menm ki se yon evanjelis k ap evanjelize pèp la, ou menm Senyè a ba w travay sa pou fè, li pa fasil. Li pa fasil pou w al chèche nanm, men piske w s on moun Senyè a fè chwa de ou menm, Senyè a li travay, li fòme w, li enfòme w pou sa, ebyen travay sa a, pa fè la neglijans, ou menm ki pote non evanjelis, ou menm ki di w s on evanjelis, ou s on predikatè de levanjil, e gade, bay pawòl la san wete, san mete. Wi, kontinye mande Senyè a gras, mande l favè, mande l lanmou, mande l sajès, imilite, epi kontinye fè travay la, malgre l pa fasil. Yes, sitou nan tan aktyèl. Sitou nan dènye tan sa yo, kote bagay yo, anfen, yo chanje. Yo chanje, y ap pran lòt faz. Pa gen tout kote w pase sou latè, chanjman ka fèt. Men nou menm ki se sèvant sèvitè de Dye yo, nou menm ki se vrè sèvant sèvitè de Dye yo, pa gen anyen k ap chanje nou ditou. Paske depi Kris te fin pran kè nou, li pran l nèt. Pa gen anyen k ka chanje kè nou. O non de Jezi. Wi. Yo ta mèt kenbe sèpan, yo ta mèt bwè pwazon, anyen p ap rive yo. Amen. Y a mete men sou tèt moun malad, moun malad va geri. Nou salye w ankò, frè m ak sè m, zanmi m ki konn abitye tande nou. E ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, ki poko remèt Jezi Kris lavi w, kisa w ap tann pou fè sa? Pa bliye nan Jan 3 vèsè 16, Bondye sitèlman renmen lèzòm e se sa k fè li te chwazi voye Pitit li Jezi Kris vin mouri pou n vèse san l pou nou te kapab genyen lavi etènèl jodi an la. Ni mwen menm, ni ou menm, e ou menm ki poko rekonèt sa, kisa w ap tann? M ka mande w ki laj ou genyen, w ap di m. M ka mande w konbyen tan w gen pandan w sot fete la, ou ka di m, ou pa ka di m konbyen w rete, pa vre? Ou menm mesye, madan marye, jèn fi, jèn gason, vyeya, avèg, gade, prese, remèt Jezi Kris lavi w, ou p ap regrèt, se pa yon defo w ap fè tèt ou. Hein? Se pa yon anomali non, si w remèt Jezi Kris lavi w. Pa tann se lè w pa gen bon sans, bon konesans sou ou non. Pa tann se lè w nan koma pandan w kouche lopital la nan nursing home nan, epi de twa moun vin lapriyè avè w mouri, san w pa menm konnen kiyès ki t ap priye avè w epi pou fanmi w di w mouri nan bra Jezi, ou mouri w te konvèti, avan w mouri w te konvèti, gade ou menm ki konn abitye tande nou, ki poko fè lapè avèk Jezi Kris, degaje w fè sa. Degaje w fè sa, pase nan lè aktyèl la, frè m, sè m yo, si w ap gade mond sa avèk zye espirityèl ou, w ap wè, li pa le moman pou ta gen moun k ap fè oubyen k ap jwe marèl nan levanjil, ou di mwens ki poko fè lapè avèk Jezi Kris la, ki lage kò yo deyò a san defans. Gade, lè w poko fè lapè avèk Jezi Kris, ou se yon machin ki san defans wi, k ap kouri sou highway a wi. Nenpòt ti frap ou pran, se anba yo voye w kraze w. Men lè w gen defans, lè w gen defans, w ap pran sakad se vre wi, w ap sekwe, van ap sekwe w se vre, men l pa ka lage w atè, w ap pliye tankou wozo. Apre sa, w ap kanpe djanm. Bondye beni w. Lè sa a, y ap pran nou. Y ap lage nou nan men moun.